Hello, bonswa zanmi m yo, kòman nou ye? Jodi a mwen pote yon bèl ti videyo pou nou. M pral montre nou kijan mwen fè labouyi bannann. But yo rele l banana tou, but se menm bagay. Ok, men sa nou ap bezwen pou nou fè banana. Nou gen bannann, nou gen esans, nou gen dlo, nou gen sik blan, lèt, kanèl, miskad, yon ti sèl, epi nou gen blender a la, epi kastòl la la, nou pral mete dlo a ladan li pou l bouyi, pou nou ka kòmanse. Se sa yo n ap bezwen pou nou ka fè yon bon ti banana byen gou, ok? Nou pral kòmanse, guys. Ok, mwen mete dlo a, se yon kòp dlo mwen mete paske mwen p ap fè anpil. Kounye a la, m pral mete kanèl nan dlo a. M prale lave banana a, m ap koupe tèt la dèyè avèk arebò yo pou m ka rache li, pou m blende li. So, m pral mete kanèl la nan dlo a pou l ka bouyi. Epi, n ap kòmanse fè banana, ok? Swiv avè m silvouplè. Ok, se konsa banana a sanble. Mwen koupe li an de pou m ka rache li. Mwen retire tèt la dèyè a avèk sou kote yo. Epi mwen koupe l pou m ay rache li, pou m ay blende. Sa se dlo a. Mwen mete kanèl la avèk yon ti miskad. M ap tann li bouyi. M pran ti gout ladan li pou m ka blende bannann nan. But si w vle, ou ka mete, ou ka blende li avèk kenenpòt lòt dlo, but mwen renmen blende li avèk dlo ki bouyi kanèl la paske l santi bon, epi l tou cho, pou l pa fè labouyi bannann nan frèt. So, mwen pran ti gout ladan li pou m blende li. But ou ka blende li avèk kenenpòt dlo, si w vle met lòt dlo, sa w vle blende l, ou ka blende l avè l, ok? So, guys, remember, tout moun pa fè manje menm jan. So, m fè l on diferan, yon lòt moun fè yon lòt jan. So, nou pa fè manje menm jan. Nou pa bezwen kritike m pou sa, ok, zanmi m yo? Alright. Ok, se konsa li sanble. Mwen rache li, mwen mete l nan blender a. Sa se dlo a. Dlo a bouyi. Ooh, it smells so good, guys. Smells so good already. Ok? M pral pran ti dlo ladan li, tou piti, pou m ka blende banana a. Alright. M pral kòmanse blende li. Ok, mwen kòmanse, mwen pral blende li, ok? Sorry pou ti bri a, paske mwen pral blende li. Ok, nou pral gade kòman l sanble. Ok, mwen kwè l bon. Mwen pral mete li. Ok, mwen pral vide li nan dlo a. Ok. Ok, mwen fin vide li. Fè on ti brase li. Pou li pa fè boul. Mwen vle li Mwen pa vle l like près, près, près. Gen moun ki fè li, yo fè li près pou yo manje avèk kiyè, bagay konsa, but mwen menm mwen vle li yon ti jan dlo m ka manje ak pen. Se konsa mwen fè l. Si w wè li yon ti jan klè. But si w vle fè près près, ou ka fè li. Fò w brase l pou li pa fè boul. Paske tout tan l ap bouyi, l ap fè boul. Ok. Kite l fè yon ti bouyi tou piti, m ka mete lèt la avèk sik, yon ti kal sèl avèk yon ti esans. Fò w brase li pou li pa fè boul. Monte dife a yon ti kal. Guys, this smells so good. Ok, m ap kite l fè yon ti bouyi tou piti pou bannann nan ka kwit. Ok. Ok. M te kite l bouyi. Ban m fè yon ti gade li. Ok. Kounye a la, m ka mete lèt la ladan li. M pral mete lèt la. Remember guys, m te di nou, mwen vle li, mwen pa vle li près. So, si nou wè l près, si nou wè l pa près, se paske mwen pa vle l près, ok? Mwen vle li dlo pou m ka manje avèk yon ti pen ayisyen, yon ti pen kreyòl. So, m ap brase lèt la ladan li. Dife a wo. Ok, fò brase li pou lèt la ka jwenn avè li. Ok, wè kijan koulè a chanje lè w met lèt la. So, m pral mete ti esans. Ti esans mwen te gentan gen la. Mete yon ti esans. Epi sèl la, mwen mete yon ti kal sèl, pa anpil. Gen moun ki pa met sèl, but mwen toujou mete yon ti kal sèl, tou piti. But si w pa vle, ou pa bezwen mete. Kounye a, mwen mete yon ti sik blan ladan li. Si w vle li dous, ou met anpil. Si w pa vle li dous, ou met yon ti kal. M pa tèlman manje anpil sik. Mwen senpleman vle l, like, pa tèlman dous. Not too sweet. Like, jan yo di a an kreyòl. Mwen vle l brak. Pa tèlman dous. Ok, guys. Li look so good and smell so good. Mwen pral goute sik la, kòman sik la ye ladan li. Ok, mwen goute sik la, sik la bon ladan li. Li pa tèlman dous. So, kite l fè like yon lòt 5 minit, fè yon ti bouyi tou piti. Epi, labouyi bannann nan pare pou tout moun ki vle. Mwen gen pen ayisyen. Tout moun ki vle vin manje avè mwen, li prèske pare. Motè l fè yon ti bri tou piti. Ok timoun, labri a fini. Men kijan l sanble. Nou fini. Ok, mèsi tout moun ki t ap swiv avè mwen. Mèsi, mèsi tout moun. Se konsa labouyi a fini. Men li, men pen an. Men li. Li look so nice, so good. So, se konsa ou fè yon bon ti labouyi bannann. Byen senp, trè fasil, li pa pran anpil tan. So, mèsi, mèsi tout moun ki t ap gade videyo a, ki pral gade videyo a tou. Mèsi pou tout like yo, mèsi, mèsi pou tout love. Mwen espere gen lòt moun k ap vin abòne sou chanèl la. Si gen yon videyo nou vle mwen fè, silvouplè, fè m konnen kenenpòt videyo, m ap fè l pou nou. So, mèsi, mèsi, mèsi tout zanmi m yo. À la prochaine. Bye bye.